Hey guys, nan pati sa, pandan m ap netwaye videyo a, m wè ke te gen mizik k ap jwe nan background nan, malgre m te bese li lè m t ap fè videyo a, li still parèt, epi tou nou konnen m pè pou m pa jwenn copyright, so e sa k fè nou pa fin tande sa m t ap di an, men m t ap mouton marasa yo avèk bebe. Sa se Malia. Makia se sou li sou lòt bon an. M t ap moutre nou, m t ap di nou konsa m nan wout pou nou soti, bagay sa yo. M poko menm te konnen si mari m t ap mennen m nan City Walk lan. Men e sa m te vle di nou, eskize m pou sa, m te panse m te bese li, men lè m ap rikòde li, pandan m ap èd li la, m tande li byen fò nan. Nou tande bebe? M tande li byen fò nan videyo a, epi tou m pè bagay copyright sa. Ok timoun? Dakò? Ann swiv videyo a toujou. Bye! Ok guys, m te bliye fèmen videyo a pou nou, men li gentan 1 è di maten, nou rive lakay nou, timoun yo ap dòmi, mari m ap dòmi, m gen yon seri de bagay pou m fè, sa k fè m poko dòmi, m gen pou m èd yon videyo pou m lage pou nou demen, m gen pou m fè plizyè videyo, so fò m èd yo pou m lage yo pou nou. Men nou te pase yon trè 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 bèl jounen. Nou te soti, mari m te mennen m yon kote ki rele City Walk, Orlando. M pa t menm panse de sa paske kòm m te di nou deja, m pa t anvi soti, m pa t vle kado. Men, li te di konsa, nou pral ale chèche gato an, paske li te di timoun yo te di m, yo bezwen achte yon gato pou mwen, epi tou, mari m di konsa, pou m ale, pou m chwazi gato m bezwen an, m vle an. M pral montre nou gato an, men li pa pran chimen pou nou ale achte gato a menm. Wout, m di chimen. Li pa pran wout lan pou nou ale achte gato a menm. Li tou pran wout pou nou ale nan City Walk lan. Se lè m rive tankou apre 30 minit, m vin wè li pa pran, tankou nou pa nan wout pou nou ale achte gato an. Nou ale nan City Walk lan, nou fè yon ti mache, nou bwè krèm, nou te bwè de twa diven avèk byè. Apre sa, nou vini lakay lan. M t ap bay timoun yo manje, paske nan City Walk lan gen manje, men timoun mwen yo se diri, sòs pwa, vyann yo renmen. Yo pa renmen manje ameriken menm. Epi tou se pitit se ameriken yo ye. Men m t ap ba yo manje, lè m fin ba yo manje, m benyen yo, m mete yo kouche, m priye avè yo, tout moun dòmi, mari m dòmi. Sèl mwen ki la, paske m gen pou m edit yon videyo pou nou, pou m lage li demen maten. E sa k fè m still la, je m klè. Men m pral montre nou gato an. Flè a nan chanm nan, li pote, li mete flè nan, tankou, li pote yon sachè pou mwen ki te gen pafen, ki te gen de kat, li te li kat lan pou mwen. M te renmen sa anpil. Menm lè li te achte sèlman kat lan oubyen li pa t fè, li pa t achte anyen pou mwen, m t ap santi m satisfè paske li se yon bon moun, epi tou li toujou try pou l fè kè m kontan. Men m di mèsi paske li te fè ti jès sa. Men flè an nan dlo, nan chanm nan, nan yon vaz. Epi tou, li te dekore bag lan byen bèl, li mete flè ladan, plis de kat yo. plis pafen yo. M pa vle pale twò fò paske bebe la tou, m kite l la avè m paske li leve chak 3 zèdtan pou l bwè lèt. So, sa k fè m ap pale konsa? Epi tou li te achte pafen, flè yo, flè li te mete nan gift bag lan, sachè, sachè, kòman di sa? Sachè kado an, plis cake la. M poko ouvè cake la, m poko koupe li. Demen aprè midi, nou pral chante happy birthday, epi tou m ap koupe li pou m montre nou cake lan, pou m ka fèmen videyo a. Nou wè jan m piti. M kòmanse gen dòmi wi, men fò m jere YouTube lan pou nou. Talè. M pral montre nou. M pral montre nou cake lan. Men ti cake lan, li gen 27 sou li, paske m gen 27 an. Bon, m mete bebe chita paske bebe leve. Li gaye paske timoun yo t ap pede souke li pou yo manje ladan, men li di happy birthday. Li pa gaye non, tankou desen sa yo, genlè nan souke l pou yo ouvè li, li vin kole nan sa. Men li di happy birthday queen. Queen vle di lagrenn an anglè. Yes. Li byen bèl. Li gen wouj, vè. Sa rele roses. Li di happy birthday queen. Nan kreyòl, sa vle di bòn fèt larenn. Mi ok timoun, m ale. M ta swete nou te renmen ti videyo sa. Pa bliye peze ti klòch la pou nou jwenn, pou nou pa rate lè m poste yon videyo. Pa bliye bay videyo sa yon gwo pous. M a wè nou pita. Orevwa. M ta swete nou te renmen ti videyo sa m fè pou nou. M konnen m pa t montre nou tout bagay paske telefòn mwen te vin dichaj, epi tou m pa t konnen si nou t ap soti tou. M te panse sèl gato a nou t ap achte, men malerezman, mari m te mennen m soti, nèg dous mwen an. Anyways guys, m ale, n a pale pita tande. Bye. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne sou chanèl lan. Pa bliye bay videyo sa yon gwo pous. M a wè nou ankò. Nou wè kijan m swe, figi m kòmanse gra. Depi ou fè anpil tan avèk makiyaj sa, li kòmanse fè figi w klere. Li kòmanse fè figi w gra. Enben, sa k pase m la. Epi tou, konnen m te mete ti highlight sou nen an. Nen m vin klere anpil. Anyways, m ale timoun. Bye. Pita. Bye. Au revoir. Happy birthday for you. Happy birthday for you. Happy birthday for mommy. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy Oh no! L ap koule sou cake la. Sing faster! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow it, mommy. Blow. One, two, three. Really?